Gwo jodi dimanch la menn. Yo menm ou sot di rapò pa pran non mesye. Bèl manman. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Ah, ok. Sa w konnen, m wè w ap vini, yon ti bagay m te anvi di w. Sa l ye la a? E anvan tou fò m di w mwen m nan zòn nan, m gen anpil kòb. E fanmi m se grandon yo ye. E zòn andeyò m gen bèf, m gen kochon, m gen kabrit, tout bagay nèt. Ou konprann? Sa vle di, se yon sèl fanm m bezwen, m ka fè vi m. Konsa yo montre w koze avè fanm? Ebyen, ou konnen se fanm nan m bezwen. M pase 50 chemen, 20 chemen, se yon sèl kote m bezwen rive. E pawòl gwo sore w ap pale la. Ou konnen, se gran plantè m ye, gran don m ye. Ou pa bezwen pale de bagay sa yo. Kolo, kòb sa se yon pitit li vle ba li. Ou mèt ale, di m ap pase nan bank lan nan midi, m ap rive kote l, oke? Li toujou tann de la. Non, ou mèt ale, ou pa enkyete w, m ap rive. Ou konnen machann sa yo, se yon gwo m toujou peye yo, ou konprann? Wi, di m non, kè m kòmanse cho. Yo piti, yo, yo, yo. Ban m afè m zanmi, ban m afè m. Paske de lòt jou achte yon pate nan men madanm mwen. Kisa misye ap fè m la menm? Epi madanm sa, sa w ap fè la? Jan kokorat nan zòn nan, yo, yo kòmanse ban m valiz la. Paske kòb la poko ka ban mwen, ban m, ban m, ban m. Wè, sa fè m pa pran madanm sou, e paske ou pa ka tounen lakay ou. Madanm sou la, madanm sou la. Yo, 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 yo.